Ya, Teriel, m te vle fè yon ti pale avè w. Ou menm avèk Morvan espesyalman menm. Kontrèman avèk jan n ap vann mwen an, e m te vle fè yon ti limyè pou nou paske mwen m konn tèt mwen, ou konprann, nou menm nou pretann konnen m. Teriel mwen, m leve nan fanmi ki gen nou 6. Nou toulè 6, nou te lekòl nan meyè lekòl nan Petyonvil. Nou wè nou fini tout etid klasik nou, nou fè fakilte, epi gen moun k ale, gen mwen m ret Ayiti menm. Ban m di w, m te lekòl Enstitisyon Miks Sen Jozèf de Petyonvil. De la etan, m fè primè, m fè segondè m la. M vin al nan fak an 2008, m chwazi m al enskri nan lapolis m. M vin polisye an 2013. An 2012, m te nan minista, m t ap jere yon kontra nan minista. Pi fò baz ou wè anndan baz brezilyen yo, tankou Macron Delta, se nou menm ki kreye yo, ki konstwi yo menm. M vin chèf an 2013. M chache konstwi lavi m, m t ap fè lapolis. Mwen m t ap fè lapolis. Kontrèman avèk jan m tande w ap pale, w ap bagay, ou konprann? Mwen menm, wòl pa m, se te sa m te jire pou li a, pwoteje e sèvi popilasyon an menm. Pasaj mwen nan lapolis, m te fè 2 zan Kwadèboukè. Kwadèboukè voye m komisarya Pòtoprens, komisarya Pòtoprens voye m Pòtay Leyogàn. La m pase 4 an. M ap sèvi popilasyon an. M potko tèlman konprann sa k lapolis la. Lè m vin konprann lapolis, mwen di fòk mwen pran prekosyon ladan l menm. Paske moun ou di m ye a, tankou m se chèf de gang, m se dis dat, enteryèl menm. Prèv yo la, e pa kite pou kite moun ap mennen w menn. Paske sa k genyen, se yon bandi ki te gen bò lakay mwen, misye rele Exume Enso, bandi an mouri. Fanmi l di se mwen k tiye l. Bandi an mouri zòn 2013 yo, 2014, 2013. Fanmi l di se mwen k tiye l. Misye, wòl li se te fè kadejak dèyè do lakay moun, w ap tande leswa bò inè di maten, fanm k ap rele anmwey, k ap di pa fè l sa, rale zam sou moun, fè tout bagay sa yo. M te di bandi an piga l pase bò lakay mwen avèk zak l ap fè yo, li vin pase. Bon, bandi an mouri bò tribinal Petyonvil, fanmi l di e mwen k tiye l. Ou konprann? Men domaj, bandi an te mèt leve ankò, li t ap toujou remouri ankò. Konprann sa m di w lan menn? Paske mwen menm, si m se yon fòs de lòd, m pa ka abite nan yon zòn pou m aksepte tout deriv sa yo, paske wòl mwen pwoteje, sèvi menn. Moun sa yo kounye a se yo menm ki vin sèvi m kòm moun, konprann, ki pou detwi m, alò k ap pase pa ou pou detwi m menn, Teriel. Travay m t ap fè Petyonvil yo, Teriel. Yo la, yo ka pale pou tèt yo. Se pa rete estriktire w dirèkteman bò kote yon seri de moun. Ou ka voye moun fè yon mikwo twotwa pou ou menn, pou wè Petyonvil si m pa reprezante tankou yon wa nan Petyonvil menn. Sa k fè m reprezante tankou yon wa? Travay mwen an te nòb. Jounen jodi a menn, Petyonvil kraze se aprè arestasyon m. Gon seri de zòn menn ki t ap bay randman nan Petyonvil, se pa lapolis ki te fè bagay sa yo, Teriel. Se mwen menm ki te fè yo menn, avèk fòs mwen. M te chwazi m ofri tèt mwen an olokos pou zòn mwen menn. Konprann sa m di w lan? Pou moun ka dòmi byen, pou moun viv alèz. M pral ba w sa m te konn ap antreprann. Gon seri de zòn estratejik nan Petyonvil. M ap site yo ba ou. Genyen Mari Terèz, genyen zòn ri Dèpen dèyè lekòl mè a, genyen 103, genyen bò simetyè la. Zòn sa yo, yo pa t janm pratikab. Lajounen, bandi yo gen dwa telefòn nan zòrèy yo, yo rale l, yo kouri. E menm bal yo ka ba ou. Mwen menm vin regilarize yo se a fòs mwen paske lapolis pa fè l pou pèp la menm. Pou antre nan komisarya pou al mande w sekou menn. Se gaz yo di w pa genyen. Si polisye a pa wè l ap defann degouden nan sa l pral fè a, fò moun nan tou gen kòb pou l peye l. Sa vle di, se yon sèvis peye pou l ye. Men mwen menm, M pa ka di j'étais policier. M se polisye, je suis policier. Et je resterai policier, Theriel. Travay sa yo se mwen ki te fè yo menn. Zòn sa yo bay rezilta se akoz de mwen. Men kounye a, kote chèf gang sa sòti? E m t ap fonksyone antanke polisye menn. Moun ka temwanye. Kalm aparamman ki te gen Petyonvil se mwen ki te bay li menn. Ou pa ka, pa, gade m, pa gon gwoup gang ki ka di Grèg fè pati de li. Kòm jan m tande n rele yo a, gang, mwen m pa pral preche pou moun, men mwen m pa konn afilye avèk gwoup gang, Theriel. Theriel, prèv yo la, ou sipoze ale sur le terrain pou al chache konnen, pou se pa patikilye pou ap, ki gen ti ego avè m pou ki te ap mennen w men. Mwen m sipoze gen respè pou ou antanke moun, antanke Ayisyen, bon mwen m pa ka pale de ou menn. Wè jou w ap pale de mwen, mwen m pa ka pale de ou. Paske yo di m ou se jounalis, men m pa t lekòl ansanm avè w. Ou wè m pa ka pale de ou. Moun ki pou pale de ou, moun ki konnen w. But mwen m pa t konnen w. Konprann sa m di w la, m pa t janm konnen w. M pa ka oze m pou m al di Theriel dis, Theriel dat. Ou konprann, ni ou ni Morvan. Konprann sa m di w la menn. Prèv yo la. Konprann? Les preuves sont là. Ou pa bezwen fòk se moun k ap di w Grèg sesi, Grèg sela. E m t ap tande yon emisyon men, m te pran le swen m te tande l. E ce jour là m etone ou pa t pale de mwen lè sa a. Ou di konsa, moun k ap bay moun enfòmasyon yo, li p ap di w tout bagay. Men Theriel, bon, si w konn sa, poutèt kisa w pa, poutèt kisa w pran pawòl nan men moun, ou pa al chache konnen nan pwofondè bagay yo, nan jenèz bagay yo pou w wè menn. Konprann? Mwen menm ou detwi m kounye a, ou fè m vin ap viv yon vi nomad, men m pa t prevwa lavi m konsa paske mwen menm m te fè wòl pa m menn. Paske lè w ale nan pwofondè pou w al gad kiyès m ye, w ap wè mwen menm yon baton lakrè pa ka dwat pase m, Theriel. Konprann sa m di w lan? Yon baton lakrè pa ka dwat pase m. Fòk ou ale kote plè a ye a anvan w reyaji bro. Paske. Yo, jounalis pa aji konsa menn. Tande m, mwen m son egzanp vivan. Konprann? E ou wè gen yon pakèt ti règ glise nan ou. Gade pou wè, ou te libere Jouma 1 an de cela. Ou te sèmante nan yon emisyon, m t ap tande l. Ou di konsa Jouma libere, gen yon dam ki t ap pale anba live la, ou di non, m di w pa gen yon bagay la. Kounye a prizon kraze. Jouma deyò. Ou tap dil se chèf gang, chèf sesi, chèf sela. Jouma deyò, kounye a ou libere l 2 fwa kounye a, kounye a 2 fwa l libere. E pou moutre w menn, kijan nou mechan mesye. Menm sot nan prizon menn, menm pitit mwen m pa, m pa, m poko deside al wè, nou di m rive lakay mwen m jwenn madanm mwen plase, m fizye nèg la. Men mesye, ok m pa gen pwoblèm, m al lakay mwen m jwenn madanm mwen plase m fizye nèg la. Men kote nèg, so kot madanm nèg la? Kot madanm mwen? Poukisa l pa al temwanye pou l di men sa m te fè, men sa m bagay menn? E kot non nèg la, kot non madanm mwen menn? Epi pou enfòmasyon Theriel m pa gen madanm men m gen manman pitit. Ok men m pap fè videyo a twò long, yon fason pou ka eseye tande menn.